Èske de moun ki gen timoun ta sipoze kite pou yo lènmi? Non, sa pa sipoze fèt. Paske nou gen yon pye fwi pou nou wouze a de. Nou pa ta sipoze lènmi. Men, de moun ki te vrèman renmen, li difisil pou de moun sa yo kite pou yo toujou rete zanmi. Li difisil pou de moun sa yo kite e pou len rete zanmi ak lòt. Dèfwa ou gen pou wè moun sa yo, yonn pa di lòt bonjou sou telefòn. Yo gen dwa pa t ka di bonjou fas ak fas, men m panse len te ka pale ak lòt sou telefòn. Men gen de fason sitirasyon an vin reprezante e jan ke yo fini an, si vrèman nou gen fwi ansanm, men yo gen dwa pa di bonjou. Men fòk ke nou di bonjou kantmenm, paske nou gen yon ti pye fwi pou nou wouze a de. Mwen konseye w, si w te gen yon moun ou te kite avè l, ou te gen yon timoun ansanm avè l, fòk nou di bonjou, nou pa ka lènmi. N ap tounen avèk yon lòt videyo pou ou. Mèsi.